katedral la de Pòtoprens, kote nou ansanm avèk tout popilasyon an k ap mande vrèman depa Jovenel Moïse, k ap di vle pa vle fòk li ale, pandan nou ansanm avèk yon manman cheri, yon bèl manman, li menm ki bezwen plase yon mo nan mikwo Richès Lakay Magazine. De kisa ke ou vle pale? Kisa w vle di? Eta nou ye a, nou p ap ka viv konsa. Nou pa bèt, e moun nou ye, nou p ap ka viv nan eta nou ye a. Nou pa, n ap travay, nou pa ka touche. Mwen menm se yon granmoun mwen ye, mwen gen manman m andikape, mwen gen premye pitit mwen andikape, mwen menm tou se yon andikape m ye. M ap travay nan afè sosyal, mwen se yon anplwaye nan afè sosyal, mwen se kontraktyèl mwen ye. Nou gen 2 zan kèlke mwa nou pa janm touche. Nou pa janm touche yon goud, se pa bèt nou ye. Chak an gen pewòl, epi pewòl la disparèt. Sa vle di nou pa janm touche. Yo fè yon pewòl 2017, gen moun ki te jwenn yon mwa, e vre wi, gen moun ki jwenn yon mwa, gen moun ki jwenn 2 mwa, mwen menm m te jwenn 3 mwa, 2017. Ki pozisyon nan mouvman sa k ap fèt la? Men pozisyon m genyen, ke nou te bay prezidan yon manda pou l te jere peyi a, pou nou te ka viv, vin ale mye, enben nou vin pi mal, enben konsyans se pou di l konsa ke nou te vin pi, nou ba l yon manda, nou vin pi mal, sa vin pi mal. Enben kounye a se pou kè l di konsa ke enben pitit sa yo p ap ka ret konsa, enben li rale kò l bay moun viv. Nou p ap ka viv. Ok, rale kò l, sa ki vle di a klèman? Enben se demisyon l pou l bay wi. Demisyon l pou l bay. Ke se demisyon ki posib paske li pa kapab. Li enkapab. Si l enkapab. Nou te ba l yon manda pou nou te vin pi mye. Kounye a e nan tou nou, kounye a nou pa ka manje, nou pa konn kote pou nou met pye nou menm. Enben se pou l bay demisyon l. Enben oke, n ap di w mèsi, ou te nan mikwo Richès Lakay Magazine. Mèsi.